It's your birthday. You got to celebrate. There's time life is hard. You got to forget about your problem. Pray for the next day. Even though you at the hospital, don't cry. Enjoy yourself. Have some fun. Go out with your friends. It's a special day. Celebrate this day. Misye fè la menm. Se misye yo pral fè fèt bòdè yo. Bèl fèt m pral fè la bòdè de mesye. Ou pral fè bout tonton bagay. Bout fèt. Wè premye fwa m gon fèt konsa nan Chili bòdè. Non, bon bagay wap fè a wi. De mesye anivèsè m menm. Anivèsè m. Mesye. Wi, de mesye anivèsè m bòdè. Demen si Dye ve, se 29 fevriye. Demen si Dye ve, m ap gen 29 an bòdè. Yo! Piti, wè m ta pito pa al travay bòdè men. M ta pito pa al travay pou m fè fèt sa men. Yo! Gade, wè fèt sa men. Gade men, gade wè, m tèlman envite moun, anpil moun envite m, demen si Dye ve. 29, oh frè, demen 29 fevriye piti. M ap gen 29 an bòdè, m ap fè yon zo fèt, bèl fèt. Ti man, monchè, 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 mwen gon ane ki nan kò ki trè, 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 trè serye, ou konprann? Yo, bèl fèt. Trè bèl. Bèl fèt, yo. Bon m di w bagay men. Wè patnè m ou ye men, ou genlè pa gad almanak ou menm. M pa gad almanak. Yo, m pa bezwen gad almanak pou sa k fè sa. Fevriye 29 li pote fèt. Ok? Sezi! 29 li pote. M pap di w anyen, m pap di w anyen. M ret solo, m ret solo, m pap di w anyen. Gade, anvan l pi fè nwa, anvan l pi fè nwa. Ok, m pa gen pwoblèm, m al nan makèt la, m al nan makèt la. M al achte, talè, m al nan makèt la menm, m al achte de twa byè, paske gon espesyal nan makèt la. M al achte de twa byè menm. Ann ale, ann ale avè m menm. M al achte de twa byè. M al achte de twa byè. Wè la wè jan m nice lan? E misye pa pi nice ke m. Yo! Bèl bagay. Men, mesye, mesye, piga m ri non. M ap ri wi. Piga m ri non, men. Chak fwa jou sa rive, met jenou atè pou priye. Avan gato a koupe, fòk ou remèsye Bondye. Gen moun ki ta renmen nan plas ou. Yo, Junior, men. Demen si Dye ve anivèsè m li ye, men. Vin achte ti byè sa yo la menm, m al fete bonè, men. M al fete? Sa pa chè la menm non, men. Ou wè pri yo? Pa chè menm, menm, bonè, men. Di m non, kilè fèt ou ye? Demen si Dye ve, men. Demen si Dye ve 29. Demen 29. Demen 29, men. Demen 29. 50. Demen 29. Kòman w ap fete lòt ane a? Oh, mesye konprann. Ou pa nan almanak la, men. Mwen sa e 28, e 28 li pote, wi. Yo, men. Yo! Sa fè misye fè bout konsa, men. 28 ou di m? 28 wi, mwa sa pote. 28? 28 li pote, mwa sa. Epi tandiske demen si m panse m ap gen 29 an, wi, menm. Sa vle di mwa pote 28 epi m pa fete men. 28 men, gade, ou wè valè byè m gentan achte men. 28 mwa pote vre men. Se kaka voye sou moun, tankou di moun ki fè bagay sa, a. Men m pa mache men, m pa kite bagay sa la menm. Menm lòt ane, menm lòt ane ou pran swen ke m al fete l, m pa kwè m ka fete l. A men m pa achte ankò monchè, m kriye pou tèt m pa achte ankò monchè.